Shekina? Shekina? E, cheri, kot bebe? Kòman fè bebe pa la? Bon, lè sa li la, bebe pa la? Kilè li la? 10 è diswa li la, wi. 10 è diswa li la pou bebe nan lari toujou. Kay vwazinaj. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay cheri. Tande byen. Gen de lè li ye, timoun nan pa ka kay vwazinaj. Tande byen. Ou wè lè timoun ap pede ap mache kay vwazinaj konsa, gen yon pil bagay ki ka pase. Se yon tifi l ke li ye. Lè w ap leve tifi, ou pa met, ou pa lage l jan ke, menm ke w t ap leve yon ti gason, ou pa ka ap kite l ap mache kay vwazinaj. Si l kraze yon bagay, ou al mande mwen menm pou m peye l, men m p ap peye l non. E si pitit vwazinaj la fè l yon bagay? Hein? Kounye a la menm, yon bagay rive timoun nan, li nan lari, pa vre? Yon bagay rive l. Pwoblèm nan pou kiyès l ap ye? Pwoblèm nan pou nou tou de l ap ye. Ou just chwazi fè sa w vle, men w pa vle tande m. Ou wè vwazinaj lan? Ban m di w, men sa vwazinaj ap fè. L ap mande w kòman timoun nan ye. Lè w mande pou l akonpanye l, l ap di w konsa mari l gen pwoblèm oubyen madanm l gen pwoblèm, li pral travay, yo p ap gen tan. Dayè nan peyi blan w ye, menm ta, menm ke ta mwen menm ki malad wi, sitou nan Chili, ou p ap menm gen tan pou vin wè m menm. E m pa bezwen di w pou timoun. Ou pa konn kòman timoun yo ap jwe. M pa gen pwoblèm. Kòman, kòman w di? M konnen l pa ti bèt, m konnen fò l jwi, fò l jwe, men si l kay vwazin nan fò w la tou, fò w wè kòman l ap jwe. Ou pa ka lakay ou epi timoun nan kay vwazinaj. Bon, si ke manman m li menm li te fè menm jan avèk ou, jan w ap kenbe l la, ou pa panse mwen m te ka menm jan a nèg Babekyou yo, izolan, tout bagay, e m te ka pa gen chwa la jodi an? De tout fason, non, ban m di w, nou tou de se de granmoun nou ye. Sou longè ke m ye a, ou menm ou ka pa ladan l. Mieux vaut que si se timoun nan nou ka fè yon fason pou li, n ap fè yon fason pou nou leve. Paske jan ke m pa, jan m wè w ap ale a timoun nan, sou liy m wè w prale an, mwen m p ap dakò l. Mwen menm ki papa m p ap dakò l. Paske pwoblèm lan l ap pou nou tou de. An, m ap pale anpil? Anben oke. Lè yon sèl bagay wa sonje m di w m pa vle pou timoun. Kòman? Anben oke, dakò, pa gen pwoblèm. Oke. Yon sèl bagay, si vwazinaj pote m plent, m pa gen anyen m ap di. Kòm ou di timoun nan pa ti bèt, mwen menm, manman m leve nou kat la. Nou kat, nou kat san papa. Kat san papa. Kote nou sòti, pa gen yon vwazinaj ki kan di nou anmède yo. E kòd yo met nan pye m. An, paske manman m te met kòd nan pye m, men m te ti bèt. Sa vle di li menm menm, nenpòt bagay li pran nan men vwazinaj. Ou pa konn vwazinaj non, ou pa konn kiyès li bon. Pa konn gen move zòn non. Konn gen move moun, men pa konn gen move zòn. An, anben oke. Oke, dakò. Enben, m ta swete w, wi, m ta, e manman m ki te egare. Si manman m te gen lespri, t ap menm jan avèk ou, wi. M ta swete sèlman, oke, pa gen pwoblèm. Dja, mwen m al dòmi, tande. Tchaw, m ale.